Bonjour, bonsoir la famille. Comment allez-vous? Je pense que ça va bien pour vous pour l'instant. Mais après avoir écouté les news que je vais vous rapporter, w ap santi w vrèman surplombé. Moral ou ap desann prèske a zewo. Mezanmi, pawòl fèt pou rakonte paske se pa mwen sèlman ki pral rakonte pawòl sa. Gen anpil moun ki pral rakonte l, men c'est triste pour la République. C'est triste pou anpil fanmi. C'est triste pour des policiers. Èske nou konn wè kòman y ap kòche bèt? Se konsa nèg vilaj yo ap imilye kèlke polisye ki fè pati plizyè inite nan lapolis la. Batay antre Vilaj de Dye avèk sèten inite nan lapolis ki yo menm deplwaye pou kapab al jwenn bout mesye sa yo. Men ekoute, le combat ne fait que commencer à peine. Menm lè genyen sa n ta kapab rele anpil duel ki fèt, anpil rawonn nan kad batay sila, men la bataille ne fait que commencer paske o nivo de Vilaj de Dye, on sent la puissance. Wè, on sent la puissance chez les bandits. Dans cette tentative d'incursion de la part des forces de l'ordre, ebyen, mesye yo al mal tonbe. Cha, sa yo rele véhicule blindé, yo fè move wout. Comment des hommes du village ont pu intercepter des policiers et touye yo, epi rache yo aprè. M ap gade sou sèten kadav nan yon premye videyo kote ke genyen yon ajan, m ta kapab di se yon swat. Se yon videyo ki dire anviwon 1 minit e 4 segond. Mezanmi si nou wè kòman nèg yo ap pase polisye sa nan betiz. Se triste pou la repiblik. Mesye si n pat ka al fè operasyon, nou pat bezwen al fè operasyon sa. Y ap fouye tout pòch misye, m gen presyon misye mouri, misye nan san, y ap bay misye bal toujou. Epi m gen presyon genlè gon pati nan kò misye ki dekale, se kòmsi son moun yo mete dife sou li. Kadav la atè a, nèg yo ap pile kadav la. Se revòltan pou dè polisye. Se enkyetan pou telespektatè, moun ki ap gade bagay sa. Waw! Waw! Mezanmi, ekoute, Ayiti pa kapab kontinye viv konsa. M ap gade yon dezyèm la pou wè kòman y ap maltrete nèg la, y ap trennen misye nan rigòl san, epi nèg y ap masakre misye pandan li mouri a. Hey! Men sa k Ayiti a jounen jodi a. Donk, m te di nou sa. Nou t ap chache kreye monstre, ebyen vwala ojodwi, men sa mons lan vin devni nan men nou. Nou pral tande anpil deklarasyon nan videyo yo, se pa lapèn pou n poste yo, men nou deja dekri kèlke videyo pou ou. Gen yon videyo sou li, e Izo genyen yon mask a gaz nan figi l. Menm lè yo ta bay gaz lakrimojèn, ebyen sa p ap fè l pè. Nou konprann sa sa vle di? Sa vle di ke videyo sa a ki vini viral sur les réseaux sociaux. Sa pral pwouve ke mesye yo nan vilaj lan, ebyen se yo menm ki mèt. Se yo menm ki mèt. E si lapolis kontinye ap batay, bagay la pral rèd. An nou tande kòman nèg sa yo t ap pase kadav sa yo nan betiz, fin touye polisye sa yo, paske pou bilan gen anviwon 4 polisye ki yo menm pèdi lavi yo nan batay sila a. Deja gen 2 nèg yo ap sakrifye pandan yo fin touye yo, nèg yo ak tout inifòm swat la sou yo aparaman. Men an nou tande kòman nèg yo t ap rejwi e pou n tande tou kòman nèg yo t ap pase kadav sa yo nan tenten. Y ap pile figi nèg yo, choute figi yo kòm un ballon de foot. Epi, n ap fini pa konprann. M tiye 3 ankò. M tiye 3 ankò. Hein? Al sou pon an, al sou pon an. Ey! Voye 4 M14 nan kwen an, voye 4 M14 nan kwen an. Voye 4 M14 nan Tisite. Ey, m pran 3 ankò. Men M60 lan. Men la m ap fè videyo. Men M60 k ap bay pwoblèm nan. M pran M60 lan tande. Men ni, men zam m pran yo. Men ni, m pran M60 lan. Talè, m pran M60 lan tande. Ti lapli, m pran M60 lan ti lapli. Li pran m nan ren. E sa a pot ban m jodi a. Pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen. Meni, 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 meni. An desid an demare. Konsa l ye. Kavoral lapli cheri. One love. Bay gaz. Mwen gen jèn nan kite zo a sa pran se pran nou tout gen mas gaz. Wouy! Marquez jèn nan kite zo a sa pran se pran. Nap tout di kan te rèl. Nou menm mesye, ti vòlè, ti vòlè Li poko mouri, li poko fin mouri. Gèt manman w, kalanbè. E moun ou ye? Eh, swat, wi, swat! Ti lapli, ti lapli m pran cha tande. Ti lapli m pran cha. M pran cha tande ti lapli. Nou fin swiv kòman tout bagay yo ye. E pou kouwè l ye la, m ta kapab di èske se nan eto, byen nan kout pa konprann ke polisye yo pran. E gon videyo ki rive vin jwenn mwen la a, c'est un chinois qui me l'a envoyé. Ap gade pou m wè kote yo blende. Li menm ap pete bal e nèg y ap pete bal sou blende a tou, men il semble que blende a li sanse kwense. Mesye Léon Charles, la situation est compliquée pour vous, pour les policiers. Et moi j'ai comme l'impression que ou pral rive yon kote, lè w pase yon lòd, pa gen nèg ki pral deside ale nan vilaj lan paske ben se difisil. E pa bliye m toujou di nou, malgre tou, fòs legal la l ap ranpòte la batay. Osi senp ke sa. Men, anpil polisye ap mouri. Si se sou fòm konba sa yo nou pral angaje o nivo de vilaj lan, bagay la li pral difisil. Anpil videyo rive vin jwenn mwen, e de nèg yo menm la a, gwo zam nan men yo, fò n pa bliye tou, e nèg yo pote anpil zam bay nèg vilaj yo. Paske nan kad pote boure sa a, Echanj de tir, ebyen nèg vilaj yo menm ki, m ta kapab di ranpòte manch batay sila, ebyen yo rekipere anpil zam ki sòti pa bò kote lapolis. Est-ce que la bataille était planifiée? Paske aparaman quand on va mener une opération, fòk ou mennen operasyon sa sou yon bout papye. J'arrive pas à comprendre poukisa a chak fwa genyen yon batay entre la police et les hommes du village, mesye polisye yo pa rive mezire yo ak nèg vilaj yo. Anpil kesyon merite poze. Bandi yo gen gwo zam nan men yo, polisye yo gen gwo zam nan men yo. Bandi yo se yo k ap ret tann polisye yo. Nou konprann? E nèg yo gen gwo dyab sou yo tou. Donk sa ta vle di ke batay la li myèl. Men, m t ap sèlman di tèt mwen ke pandan tout batay sa k ap fèt lan, si w pran 15 Marines ou nik mete l kouwonnen bò lanmè a la, gen nèg ki gen kran k ap kanpe batay. Yo ka touye yon 2 Marines, men nan 72 è, y ap ba w vilaj la pwòp. Sa k pase? Zam ki nan men Marines yo, yo pi pwisan. Yo pèse nèg ki pa pran bal. Marines yo, èske gen yon kesyon de senbòl de pè ki nan tèt band zame yo imedyatman ke yo tande Marines? Men ekoute, quand on dit qu'il y a 4 policiers qui sont tombés dans cette bataille, men m panse ke chif la kab plis wi. Genyen plizyè bandi ki ta sanble tonbe tou. On parle d'une dizaine. E se nan kan lapolis la enfòmasyon sa sòti bien sûr. Si on parle d'une dizaine de bandits ki ta sanble jwenn lanmò yo, je mets ça au conditionnel, men pou les policiers se konfime. Anviwon 4 a 5 polisye tonbe nan kad batay sila. E batay la myèl jiskaprezan. M pral ba nou enfòmasyon la, kote ke nèg yo voye dèyè yon M 60. Men nan videyo yo, m ap gade pou m wè Izo ki li menm di men M 60 lan. Sa vle di, nèg yo genyen tout zam sa yo nan men yo. Kisa ki pral fèt? Lapolis sèmante li pap kite vilaj la. Kounya la, anpil moun pral oblije di Lucmane Delille. Paske chak emisyon m ap fè sou vilaj la, non sa a evidan pou l moute nan tèt anpil moun. Lucmane Delille. Lucmane Delille te bay 72 è ak nèg Vilaj yo quand il était ministre de la justice et de la sécurité publique? Kisa ki te fèt? Au sein même de son équipe, il a été trahi et envoyé au bagne. C'est-à-dire, pwòp moun ki nan ekip Lucmane nan, nan gouvènman an te trayi Lucmane au point que Lucmane Delille vin jwenn revokasyon. Paske Lucmane Delille te trete nèg sa yo de rakay, bande de racailles, d'énergumènes. Ebyen, gen nèg ki t ap pwoteje kèlke zanmi, yo kontinye konstwi mons lan. Jounen jodi a, men sa k pase. Sa se rezilta a. Le résultat n'est autre que, ebyen, puissance de feu. Polisye, depi yo parèt, bandi Vilaj ap koupe tèt ou. Sa vle di, nèg yo trè pwisan. Pandan m nan emisyon sa la, m ap di nou ke genyen Arab mwen ki rele mwen, e men m ap pale avèk li un peu plus tard paske sitiyasyon an li trè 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 konplike o nivo de Vilaj de Dye. Donk vous imaginez que les forces de l'ordre, les forces qui sont légales dans ce pays, yo al mennen yon operasyon pou kapab deloje les hommes du village, ebyen menm lè ta gen yon dizèn bandi ki mouri men imedyatman genyen chifre 4 ou 5 polisye e se pa nenpòt ki polisye. Ajan swat, paske nan batay sa a pa gen polisye an krèm. E kèlkeswa polisye ki ta tonbe an, sa ap fè mal a la repiblik. E nou konnen kòman polisye yo, yo menm y ap viv nan enstitisyon an. Se trè difisil. Pwoblèm efektif, pwoblèm de minisyon, ebyen m ta kapab di gen yon ta de pwoblèm polisye yo ap fè fas. Men malgre tou, yo brave danje a. E brave danje a, se al pran lanmò. Que va faire le président de la République, Jovenel Moïse? Qu'est-ce que vous allez faire, monsieur le Premier ministre Joseph Jouthe, vous qui êtes le président du Conseil supérieur de la police nationale, qu'est-ce que vous allez faire? Donk, jounen jodi a la a, n ap fini pa rann nou kont ke dèfwa lè nèg opozisyon ap pale, y ap jape, jan nou di li an, èske yo pa gen rezon? Anpil nan yo pa gen rezon, paske peyi a li pa kapab kontinye konsa. M panse ke anpil moun pral mande m pou m kapab voye videyo a ba yo. N ap wè videyo kòman nèg Vilaj yo ap maltrete polisye. Yo fin touye yon polisye, alò se 2, epi y ap mistifye kadav la, pase kadav la an derizyon, m ta kapab di w choute figi nèg yo kòm yon balon foutbòl jan m te di nou. M espere ke nou gen kè n ap konprann pou n di ke peyi sa a, èske se yon peyi ki vivab toujou? Donk moun k ap viv ladan yo, èske se pa de moun ki ap mache avèk sèkèy yo anba bra yo? Konbyen sivil ki mouri nan kad batay sa a? On sait pas encore. Men de tout fason, la situation est grave dans ce pays. Pèp ayisyen an pa kab kontinye konsa ankò. E polisye sa yo ki tonbe a la jounen jodi a la a, konbyen madanm yo kite dèyè? Konbyen pitit yo kite dèyè? Vous imaginez? Yo pral nik bay madanm yo yon ti frè, epi kèlke mwa, madanm nan nan difikilte, pitit yo nan difikilte, lè y ale nan lapolis lan, menm siperyè yerachik yo pral mande yo pou yo kouche yo. Donk mesye, si n pa ka kriye, pa fè lèd, paske lè n fè lèd li pa bon pou larepiblik. Kòm nèg yo, se yo ki chèf, se yo k pwisan, ebyen si n wè n pa ka mezire nou avèk yo, ke n kite yo konsa. Men a chak fwa ke n al afwonte mesye sa yo, se de imaj konsa n ap gade, se kòmsi m ta kapab di nou rann mesye sa yo fò. Nou rann yo fò. Jounen jodi a la a, si ke gouvènman an li pa ka batay, li estime ke lapolis la enpwisant pou l batay ak nèg sa yo, ke l fè apèl ak yon fòs entènasyonal. Paske sitiyasyon an li pa kapab kontinye konsa nan peyi Dayiti. Men ekoute, polisye ki rete yo, yo sèmante sou vi yo, yo p ap kite vilaj la. E yo p ap kite vilaj la toutotan yo pa antre pran Izo. Sa vle di, dan kèlke zè ankò, bagay la pral grav o nivo de Vilaj de Dye. E la a m ap mande tout moun ki abite nan vilaj la, pa mezi de prekosyon, menm lè nou ta gen yon sètèn akwentans avèk nèg ki ame ilegalman yo, ebyen, fè yon jan kanmenm paske nan kad batay sa a, fò n kite 2 fòs yo goumen. Paske se 2 fòs k ap goumen. E jounen jodi a la a, nou pa t ap janm rive la si lè Lucmane Delille te bay 72 è ak mesye sa yo, alò ak moun ki nan vilaj la pou te kite vilaj la, pou te kapab pèmèt ke l izole mesye sa yo, ebyen jounen jodi a nou pa t ap la si tout gouvènman an te bay Lucmane Delille fòs nan kad travay sa a. Olye pou te ba l fòs, nou prefere revoke l. Enben jounen jodi a la a, se polisye k ap tonbe, se moun k ap kidnape, se moun k ap mouri nan popilasyon an. N a konprann. M ap gen pou m tounen pli ta pou m kapab ba nou plis detay pa rapò ak batay sila a. Men ekoute, La situation est grave à proximité du village. La situation est grave pour les policiers ki yo menm angaje yo nan batay sila a. Et la situation est grave pou tout moun ki aletranje k ap gade imaj sa yo kote ke nèg yo touye lapolis, yo rekipere anpil zam. Lè yo fin touye lapolis, y ap choute figi polisye tankou balon foutbòl. N a ka konprann lè anpil moun ki aletranje ap di tèt yo ke peyi sa a, yo p ap janm tounen ladan l ankò. Merci la famille, un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi, zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila a. Epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail. Puis après qu'est-ce qu'on dit la famille? À la prochaine.